bezwen konnen ki pwosite ou genyen, ki bezwen fè yon tès pwosite, ebyen m ap di w konsa, videyo sa se pou ou. Ret gad videyo sa jiska lafen paske mwen pral moutre nou kòman pou fè yon tès pwosite cheve, ok. Men anvan nou fè yon tès, fò nou kapab konnen kisa ki pwosite a anvan, ok. Porosite a, sa se kapapsite cheve a genyen pou l kapab absòbe oubyen bwè dlo, ok, se kapapsite cheve a genyen pou li kapab kenbe imidite ladan l, ok. Se sa ki porosite cheve. Kounye la, nou bezwen konnen kòman pou nou fè yon tès porosite. Pou fè yon tès porosite, N ap itilize yon vè dlo, ok. N ap itilize yon vè dlo, yon vè dlo ki a tanperati anbyans. Dlo nòmal, dlo tiyo, ok. Li pa bezwen dlo sa ke nou bwè. Avè yon dlo nòmal, menm dlo nou lave tèt nou an, ok, an tanperati anbyans, dlo n ap itilize. Apre sa, yon lòt bagay ke n ap fè ankò. W ap pran yon peny, apre sa w ap pase peny nan nòmalman nan cheve w, ok, ou pase peny nan, apre sa, cheve ki rete nan peny nan, ou kapab pran l, apre sa w ap depoze l nan dlo a, ok, e konsa ke n ap fè l. Ebyen kounye la, ou menm ki bezwen fè tès pwosite, ebyen m ap di w konsa, al pran yon vè dlo pou nou kapab kòmanse fè l pandan ke n ap gade videyo a pou nou ka tou pwofite pou nou fè tès pwosite a, ok. M ap fè l nan, m ap fè l la pou nou kapab, ok. M ap tou retire chou a. Kounye la aprè sa m ap pase peny nan. Kounye a w ap di m konsa, e si se rache m rache pye cheve a? Wi, si w vle w ka rache l, men sonje lè w rache yon pye cheve, la w ap santi l fè w mal. Men lè se penyen w penyen, ou penyen tèt ou nòmal, sonje ke lè nou penyen, toujou gen pye cheve nòmalman ki sòti, ok? Se yon bagay nòmal. Mwen pase l tout kote nan tèt nou, ok. N ap penyen nòmalman. Yes, ok. Mwen vle wè pou nou kapab wè, paske pafwa nou konnen pou limyè a, yon sèl ti pye cheve, pafwa li pa parèt byen, ok. Ok, nou wè? Mwen espere ke nou wèl nan kamera. Ok. Kounye la m ap fè chwa. Ou menm ki bezwen fè tès la, sonje ke ou kapab tou pwofite pandan ke w ap gade videyo a la. Ou tou al pran yon vè dlo, ok, w ap kanpe videyo a, w al pran yon vè dlo. Apre sa pou kapab fè l pandan ke mwen menm m ap fè tès la pou kapab wè ou menm ki bezwen konnen kòman pou fè tès porosite a, ok. Nou wè sa se cheve a sa. Ok. Kounye la sonje ke m di nou nou bezwen yon vè dlo a tanperati anbyans. Nou wè? Nou wè vè a li pa gen anyen ladan. Ok. Kounye la, sa ke m ap fè, m ap depoze cheve. Ou pa bezwen fouye, nou senpleman lage cheve a nòmalman. Ok. W ap kite l fè 3 a 5 minit. Apre sa, lè sa ou pral gade rezilta. Sèl sa, nou wè. Mwen pa fouye l ladan, mwen lage l. Apre sa, mwen depoze l la, mwen ap kite l fè 3 a 5 minit la. Ok. Men chonje ke kounye la mwen di nou kisa ki porosite, ok? Kounye la m pral di nou kòman ou menm w ap fè konnen ki porosite ou genyen, si w gen porosite ki wo, si w gen porosite ki ba, oubyen si se yon porosite ki a demi. Sa pral depan de rezilta a, ok? Si nou wè cheve a rete anlè dlo a, anlè vè dlo a, sa vle di nou gen yon porosite ki ba anpil. Sa se yon cheve ki bezwen anpil idratasyon, ok? Apre sa, se yon cheve lè w lave l epi w toujou ba l trètman idratan. Lè w fin lave cheve sa, epi w asire w pou byen sele idratasyon an, lè w fin mete yon krèm penyen pou toujou mete lwil pou kenbe idratasyon an. Paske chonje ke li difisil pou li kenbe idratasyon. Lè l kenbe idratasyon an, ou sipoze ede cheve sa pou l kapab rete, ok? Pou idratasyon an kapab rete nan cheve a, ok? Kounye la, si w wè cheve a rete nan mitan, li pa anlè, li pa anba. Sa vle di w gen yon powosite ki demi, ki se yon cheve ki gen yon powosite ki nòmal. E konsa tou se yon cheve k ap bezwen idratasyon, nourisyon, pwoteyin. Men se yon cheve, ki fasilite powosite cheve sa genyen? Fasilite powosite cheve sa, li kenbe idratasyon byen. Ok? Se yon powosite, tankou se yon cheve lè w ba l idratasyon, li kenbe idratasyon. Li, menm jan ou wè li absòbe dlo a, ok? Menm jan ou wè li bwè dlo a, se konsa tou li kenbe l, li pa tou lage l, paske li ademi, ok? Se fasilite sa l genyen. Se yon cheve tou, tankou menm jan depi w fin lave cheve w, epi w toujou asire w ke ou sele idratasyon cheve sa ansanm avè lwil, lè w fin mete yon krèm penyen, depan ke sa w mete a, nan woutin pa ou, epi w toujou asire w lè w gon cheve konsa ki natirèl, ke ou pap pase dlo, ou pap ba l chalè, ou kenbe idratasyon an avè yon lwil ki ale ansanm avè cheve a, ok. Toutan e, menm lè m te kapab di nou ka itilize lwil zaboka, lwil kokoye, lwil zanmann, men vrèman lwil ke ou menm w ap bezwen pou mete nan kenenpòt cheve ke ou genyen, se sa ki rete w byen. Menm lè yo te di w sa se meyè lwil, li pa rete w byen ou pa pou mete l, ok. Kounye a n ap kontinye. Lè ou menm ou wè cheve a, ou fè tès la ou wè cheve a rete anba. Li pa nan mitan, li pa anlè. Sa vle di ou menm ou gen yon powosite ki wo anpil. Cheve sa se yon cheve k ap bezwen trètman pou l repare, paske se yon cheve fasilman ki pèdi tout nitrisyon ke l genyen, ok, tout vitamin ke l genyen li fasilman pèdi l. Se yon cheve k ap bezwen anpil pwoteyin pou kapab repare l, ok. Cheve sa ou kapab ba l pwoteyin menm 2 fwa nan yon mwa. Sa depan jan w wè li reyaji lè w ba l trètman. Youn oubyen 2 fwa, depan jan w wè cheve a reyaji e konsa tou w ap ba l trètman, ok. E se yon cheve tou, lè w fin lave cheve sa, se yon cheve ki fasilman gen kas, ok, ki kase. Apre sa ou konn wè pwent li ouvè, li gen chit. Se yon cheve k ap bezwen bon jan idratasyon tou pou sele idratasyon an byen. L ap bezwen nourisyon lè w fin lave cheve sa pou cheve a pa gen, pa kase. Paske se yon cheve ki gen tandans a kas, ok, li renmen kase paske li kapab vin sèch. Li vin sèk, paske si w pa fè l kenbe idratasyon ke w fin ba li a, l ap vin sèk, ok. Apre sa, cheve sa tou, se yon cheve nòmalman tou, moun ki tou ki pafwa ki konn gen cheve ki gen powosite ki wo, pafwa lè w ba cheve a anpil chalè, ou manipile cheve anpil avè dlo, avè fè, ok, oubyen ou mete pèmanant, pafwa tou ou mete koulè, tankou gen pafwa menm lè cheve a natirèl tou, gen pafwa pwodui chimik ke ou mete, tankou si ou mete keratin, oubyen ou mete koulè, menm lè ou pa mete pèmanant, pèmanant la li nou konnen se, li chanje tekti cheve a nèt, li pa retounen pran cheve a, men tankou si ou mete koulè, oubyen ou mete keratin, ou ba cheve a anpil dlo, anpil chalè, anpil fè, sa konn fè cheve powosite a konsa tou. Men apre se pou sa tou yo toujou di lè w wè cheve a konsa li bezwen anpil pwoteyin ok. Kounye la nou deja konnen ki trètman pou nou ba chak cheve e sa ki enpòtan tou, yon bagay ki enpòtan k ap ede nou kenbe longè cheve nou ok pou l pa kase se li bon anpil tankou lè ou fin lave cheve w toujou itilize yon ti lwil lè w fin mete krèm penyen an ok depan sa w mete nan cheve w. Lè w fin rense l, ou fin ba l tout sa pou fè nan woutin ou. Si se yon krèm penyen ou mete oubyen si se yon leave-in, epi w toujou mete yon ti kal lwil ki k ap ede w kenbe cheve a imid. E pa paske pou yon dlo k ap koule non, imid la vle di tankou, se pa lè m di, se ou p ap wè l avè zye w, w ap menm lè w wè cheve a sèch, li p ap sèk, a gen tandans pou l kase ok e sa ke m vle di nou paske gen pafwa lè w di moun nan e pou kenbe cheve a idrate oubyen pou li mouye moun nan ka panse se tankou pou dlo non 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 depi w fin lave cheve a ou retire eksè dlo ou mete yon krèm penyen oubyen ou mete leave-in apre sa ou sele idratasyon an ansanm avè yon lwil ou wè ki rete cheve w byen ok se sa ke mwen menm mwen vle di paske gen pafwa tankou w esplike moun nan bagay la. E ou kapab mal entèprete sa ke mwen menm mwen di nou an ok. Ou menm ki vini premye fwa sou chanèl la map toujou di w konsa abòne apre sa toujou like videyo a pou YouTube kapab rekòmande lè w fè sa ou ede nou anpil ok. Apre sa ou menm ki ta bezwen konnen. ki klas mas, kòman pou fè chak mas, ok? Ebyen m ap di w konsa ou menm ki pa konnen kisa ki yon mas, kòman pou prepare yon mas, ebyen m ap di w yon mas se yon trètman ke w ap mete nan cheve w lè w fin mete shampoo a, ok? Li kapab idratan, pwoteyin, pwoteyin vle di repare yon bagay ki gate oubyen yon bagay ki sòti ou bezwen retounen mete l, w ap fè yon reparasyon, oubyen kisa ki yon trètman nourisan, ki engredyen ki yon trètman nourisan, ok? Depi yo pale w de nourisan, yo pale w de yon trètman ki fèt avè ba, e prensipal aktif trètman sa se lwil, ok? Lè se pwoteyin, prensipal aktif sa, se tankou se trètman ki fèt ansanm avè diri, ki fèt ansanm avè lèt, mayonèz, avè ze. Se sa yo ki plis nan trètman sa. Sa pa vle di pa gen lòt trètman idratan oubyen nourisan non, men se sa yo ki plis fò, ok? Se sa ki gen plis ladan. E menm jan yo di idratasyon, yo pale w de avwàn, de lalwa, ok? Engredyen sa yo li genyen l plis, se sa ke l vle di. Men sa pa vle di li pa genyen lòt engredyen, paske trètman komèsyal yo se yon trètman ki vini, kòman m te kapab, li tou vini avè idratasyon, nitrisyon, reparasyon. Paske swivan ke lè nou achte, yo di nou konsa, e wi, sa se yon trètman ki repare, ki idrate. Oubyen ki idrate, ki nouri, paske yo menm yo tou ajoute tou le 3 engredyen sa yo nan cheve a, ok? E konsa ke trètman sa ye. Menm lè pafwa gen lòt trètman tou ki konn gen plis pwoteyin oubyen gen plis nourisan, men an nou di trètman sa yo se konsa yo fè, yo toujou gen 3 engredyen nan yo pou cheve a, tankou se yon trètman ki vini konplètman, ok? Ebyen kounye la mwen di nou konsa pou nou te tann 3 a 5 minit. Kounye la nou pral gade rezilta pou nou wè ki rezilta ke l ban nou, ok? Ou menm ki te gentan pran vè dlo a, ou te mete cheve w, ebyen kounye la n ap pran dlo a ansanm pou nou kapab wè rezilta a, ok? M pa konnen si l byen parèt la nan kamera, ok? Men m ap moutre l. Ok? Ou wè lè w gade la, sa se anba a, n ap wè anba a vid, ok? Anba a vid. Lè w gade la tou, nan mitan an, n ap wè nou pa wè anyen nan mitan an. Men lè nou gade la konsa, nou wè la, n ap wè cheve a parèt, ok? Sa vle di rezilta a se yon cheve ki gen powosite ki ba, ok? Nou wè pou depi ke nou mete l, mwen mete l la, n ap pale, cheve a pa janm desann, li rete anlè. Sa vle di cheve sa li menm se yon cheve, kitikil cheve a li menm, li fèmen, ok? Se yon cheve k ap bezwen anpil idratasyon pou l kapab, pou l pa kase. Apre sa w ap toujou sele l pou l kapab gen anpil elastik, ok? Paske sa se youn nan bagay ke lwil la fè. Li ede w pou cheve a tire. Lè w ap penyen cheve a, pou cheve a pa nèke wouch, li kase. Ebyen si w rive jiske la, ou abòne, ou like, ebyen m ap remèsye w anpil, ok? E konsa tou nan yon lòt videyo m ap vin avè l pou nou, oubyen si nou menm nou bezwen, nou kapab ekri nan yon kòmantè. Di konsa wi nou ta bezwen pou fè yon videyo pou pale nou de mas, ok? E kisa ki yon mas idratan, yon mas pwoteyin oubyen yon nourisan, ou menm ki ta bezwen konnen klas mas yo, kòman pou kapab fè yon mas, ok? Oubyen lè w ale nan makèt, kòman pou w chwazi yon mas, ebyen m ap di w konsa, ekri l anba nan kòmantè. Mwen remèsye nou anpil pou videyo a, ok?